Èske legliz la la? M sonje lè m t ap antre an Repiblik Dominikèn, m t ap vin etidye. M t al nan yon vèy de nwi. M di Bondye, m ap vin nan yon peyi, m sèl, m pa gen fanmi, m pa gen moun. E w konnen lòske w Ayiti, kòman yo pale de Repiblik Dominikèn. Donk, se yon peyi moun pa vle wè moun, Dominiken manje moun, touye moun. Ou konprann, tout bagay. Gen moun ki pa konn Repiblik Dominikèn ki di, p ap vini. Gen ti pwoblèm vre wi, men tout sa yo di Ayiti a, se pa vre. Nou konnen gen ti pwoblèm vre. M fristre, m pè. M di, Seyè, kisa m ap fè? Menm kote m ap jemi devan Bondye nan yon vèy de nwi, m santi gon pawòl ki di m, èske kote w prale a gen levanjil? Ou tande legliz la? Èske kote w prale a gen levanjil? Menm kote a m santi m reponn di wi, ap gen levanjil. Li di poukisa? Donk gen de pak Bondye fè avè w. Se nou menm ki sèvi Bondye nenpòt jan. Se nou menm ki pran Bondye kòm sekretè nou lè n bezwen pou n mande. Men nou menm nou pa gen okenn vi ki dwat a Bondye. L ap difisil pou n wè de pwomès espesifik ke n va wè aswè a. Bondye fè tout moun pwomès. Bondye fè ve a tout moun, men gen de ve espesifik. Pou de moun ki espesifik. Lapè Bondye avè w. Menm jan Bib la di, si w konsakre w kòm yon veso ki pwòp, yo va itilize w tankou yon vaz donè, yo va itilize w nan bagay ekstraòdinè. Enben, gen de moun Bondye fè de ve, de pwomès espesifik. Paske moun sa yo la pou Bondye. Ou kwè legliz la konprann sa k ap di aswè a? Ebyen, Bondye te ban m, fè m kado asirans sa a. Li te di m, kote w prale a, èske gen levanjil? Jefte chire rad sou li. Li di, poukisa w fè m sa? Sa se yon moun ki te fè yon ve, ki te fè yon pwomès san panse. Aswè w konnen. Pandan 40 jou sa w konnen. Pwomès, ve, kretyen pa fè l nenpòt jan. Bondye pa bezwen w ofri l syèl la ak tè a. E pa sa k enterese l. Ke w te ofri l yon ti grenn wòch nan syèl la, ti grenn wòch la, ou fè l jan w te di l la. Lapè Bondye avè w. Li pa mal pou satisfè. Li pa bezwen w te di l lemonn. W ap ba l lemonn. Men w te di w ap ba l telefòn nan mond lan. Fò w bay telefòn nan. La promesse de Dieu. Pwomès Bondye yo, yo kondisyonèl. Pwomès Bondye yo, gen ladan yo ki kondisyonèl. Nan mo kondisyonèl, nou wè kondisyon. Gen bagay Bondye di w laptop sa, se laptop la. Hay, se sa Bondye di. Sa pa gen asòti de la. Lapè Bondye avè w. Yo kondisyonèl. Yo gen kondisyon ladan yo. Menm jan, pou al nan syèl, ou pa ka gen nenpòt vi menm jan ak tout moun. Sa se yon kondisyon. Lapè Bondye avè w. Enben, pwomès de Dye, li kondisyonèl. Li gon kondisyon ladan. Menm si ou wè tout moun legliz nenpòt jan, ou menm, si w konnen pou al nan syèl gen kondisyon, li kondisyonèl. Pwomès Bondye li kondisyonèl daprè 2 Kwonik 33 vèsè 8. Si pèp mwen an fè sa, si pèp mwen an fè sa, yo va wè glwa, yo va avanse. Sa se yon pwomès kondisyonèl. Gen pwomès enkondisyonèl genyen ladan. Selon Women chapit 4 vèsè 21, se yon pwomès enkondisyonèl. Pwomès Bondye yo toujou yo jeneral. Yo jeneralize. E selon Jan 3 vèsè 16, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque, nenpòt moun, lapè Bondye avè w, sa se yon pwomès jeneral pou tout moun, nenpòt moun ki vle, sa se yon pwomès jeneral. E aswè a n te di w, gen pwomès Bondye li espesifik pou dèzòm serye. Tout moun gen pwomès. Men gen de pwomès ki espesifik ke nou va analize nan lavi yon òm de Dye aswè a. Ke Bondye te mete yon pwomès sou li, yon pwomès espesifik. Misye se yon nèg serye, misye se yon nèg apa, misye se yon nèg ou pa ka ouvri Bib la ou pa pale de li, ou pa ka wè kretyen ou pa wè l, paske se yon òm espesifik. Konbyen moun ki vle espesifik aswè a pou Bondye? M pa tande, konbyen jèn fi ki vle espesifik aswè a pou Bondye? Konbyen legliz, konbyen dyak, konbyen òm, konbyen fanm ki vle espesyal pou Bondye, ki vle mete yo apa pou Bondye aswè a? Enben, si w konsa, ou va wè la promesse de Dieu. Ou va wè la promesse de Dieu. Se sa l ni wi nan Jenèz 12, vèsè 7 la. Jenèz 12, vèsè 7, ouvri Bib yo. Ouvri Bib yo. M vle tande paj Bib yo fap, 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 fap. M pa renmen preche nan simityè, m renmen preche Bib yo ap pase, fèy Bib yo ap pase. Jenèz 12, vèsè 7. Ok, Abraram fè yon vizyon, li wè Senyè a ki di l, men peyi m ap bay pitit pitit ou yo. Se la Abraram pa t bati yon lotèl pou Seyè a ki te parèt devan li nan yon vizyon, nan vizyon an. Donk, sa se yon pwomès espesifik. Nan pwomès pou resevwa moun, pou resevwa pwomès pou se yon moun, nan pwomès espesifik la, li egzije twa bagay aswè a. Li egzije twa bagay. Aprè w fin resevwa pwomès espesifik sa, li egzije twa bagay. Konbyen m di legliz la? Twa bagay li egzije. Premyèman, li egzije obeyisans. Lapè Bondye avè w. Li egzije obeyisans. Pwomès espesifik Bondye yo egzije twa bagay. Premye a se obeyisans. Bondye fè pwomès sa a Abraram. A kiyès? A Abraram. E pou Abraram te arive jwenn pwomès Bondye sa a, li te bezwen twa bagay sa yo. E nenpòt kretyen aswè a, ou bezwen twa bagay sa yo. Premye bagay la se obeyisans. Obeyisans. Poukisa obeyisans? Senyè a di Abraram konsa, pati, kite peyi w la, kite tout fanmi w, kite tout bagay, kite tout kay papa w, ale nan peyi m a montre w la. Ale nan peyi m a montre w la. Ale kote, ale, ale, ale. Sa l fè? Li ranmase tout bagay li, li pran moun li, li ale. Sa se obeyisans. Malgre kounye a bagay sa yo, se bagay kretyen pa gen nan vi yo. Obeyisans. Ou ka konprann jodi a Bondye nèk leve l di, ale, ranmase tout afè w, ale pran madanm ou, pitit ou, ale. Abrahama, ale. Sa se obeyi? Obeyisans. Nan Jenèz 22, vèsè premye a 16. Jenèz 22. Bondye di Abraham, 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 li rele Abraham. Abraham reponn li. Li di l, pran Izarak, ti gason w lan, al ofri l ban mwen. Bondye, e Abraham pa fè ni en ni de. Li pran li a, li ale. Sa se lobeyisans. Ou konn ki mizè Abraham pase pou l te gen Izarak? Lapè Bondye avè w. Ou sonje ki mizè Abraham pase pou l gen Izarak? Bondye di l pran l al sakrifye l ba li. Li pran kouto l, li pran tout bagay, li ale. E lòske mesye yo nan wout la, ti gason an konnen sakrifis. Lè pou fè sakrifis, li wè bwa, li wè alimèt. Sa ti gason an pa wè? Li pa wè mouton. Izarak di, Papa, Mwen wè w gen bwa. Mwen wè ou gen dife. Kot mouton an? Sa Abraram di l? Bondye kon. Bondye kon. Gen de bagay ou wè k nan vi w, ou ka di menm pawòl sa, Bondye konnen. Sa se lobeyisans. Nou di w nan pwomès espesifik Bondye a, li egzije obeyisans. Legliz la, gen bagay Bondye egzije obeyisans. Dam marye, òm marye, gen de bagay Bondye bezwen obeyisans, fò w obeyi. Gen moun ki pa vle obeyi pou anyen, gen moun tèt yo di, yo p ap obeyi. W ap mal pou wè la promesse de Dieu. W ap mal pou wè grandè Bondye. Ou bezwen gen obeyisans. Dezyèm bagay, ou bezwen gen sa rele pa pasyans. Dans la promesse de Dieu, fò w itilize sa rele pa pasyans. Poukisa nou di pasyans? Paske nan pwomès espesifik sa Bondye te fè ak Abraram, li te bezwen, Abraram te bezwen anpil pasyans. Nan menm Jenèz 12 sa, a wi, anpil pasyans. Anpil pasyans. Jenèz 12 vèsè 2, M ap ba ou anpil pitit pitit, y ap tounen yon gwo nasyon. M ap beni w, y ap nonmen non w toupatou. W a sèvi yon benediksyon pou tout moun. M a voye benediksyon mwen sou tout moun ki va mande benediksyon pou ou, men m ap madichonnen tout moun ki va ba ou madichon. Donk, se pwomès sa a Bondye fè avèk Abraram, M va ba w anpil pitit, m va ba w anpil byen. Se sa l di depi nan Jenèz chapit 12, vèsè 2, 3. Nan chapit 15 lan, nan chapit 15 lan ankò, Bondye di nan vèsè, aprè tout aprè bagay sa yo, m te nan vèsè, m te nan chapit 12, kounye a m nan chapit 15. Aprè bagay sa yo, Abraram fè yon vizyon. Li wè Senyè a ki t ap pale avè l. Senyè a di l ankò konsa, Abraram, ou pa bezwen pè. Tout sa anndan pwomès la, wi. Nan de chapit diferan, nan de epòk diferan. Ebyen, m ap di w sa, lavi kretyen an, lavi sèvitè a, gen plizyè chapit. Bondye kontinye di l nan chapit 15 lan, Wi, Abraram, ou pa bezwen pè anyen. Se mwen menm k ap pwoteje w. M sere yon gwo rekonpans pou ou. Bondye kontinye ap pale avèk Abraram. Abraram pa dekouraje. Li kontinye di, M ap ba w pitit, se laj k ap pase. Abraram la. Èske w la legliz la? M ap ba w pitit pitit, pou m gen pitit pitit, fò m te gon pitit. Ane ap pase, Abraram ap granmoun. Li pa janm wè pitit. Gen kretyen ki t ap di Bondye, ou pale twòp, ou pa janm fè aksyon, ou pa janm fè anyen. E pawòl w ap ban mwen. Èske w la legliz la? M vle di w aswè a, menm si w ta wè lavi w chanje paj, menm si w ta wè lavi w chanje chapit, anyen poko mache, rete, rete la. Rete la. Nan chapit 15 lan sèlman Bondye vin ak yon lòt ti pawòl ki pi dous. Abraram, monchè, ou pa bezwen pè anyen. Se mwen menm k ap pwoteje w. M sere yon gwo rekonpans pou ou. E sa l ap di l? Nan vèsè 5 lan, Seyè a di ap fè Abraram soti deyò a. Li di l konsa, Leve je w, gade syèl la byen. Konte zetwal yo, si w kapab. Apre sa, li di l, Pitit pitit ou yo va anpil tankou zetwal nan syèl la. Abraram la, l ap avanse. Bondye ap pale avè l. Bondye ap di l men sa l ap fè. Li la. Anpil nan nou, lòske 1 an pase, Bondye te gen yon pwomès sou vi nou, nou kraze kite sa. Lapè Bondye avè w. Lè pastè legliz ap chache w, yo pa wè w, ou di a ou kite sa. Non. Gen pwomès ki dire 1 an. Gen pwomès ki sou vi w ki dire 2 zan. Gen pwomès ki dire 3 zan. Gen pwomès ki dire 4 an. Gen pwomès ki dire 5 an. Gen pwomès ki dire 10 an. Fò w rete nan liy nan. Lapè Bondye avè w. La promesse de Dieu. Abraram pa t fache sou Bondye. Sara pa t fache sou Bondye. Men yo te rete la. Nou di w, pwomès Bondye, pwomès espesifik de Dye, li egzije twa bagay. Premye a m di w se obeyisans. Dezyèm nan se pasyans. Pasyans. La promesse de Dieu, li merite pasyans. M te vin, sa fè 2 fwa m vin pòt ouvèt. Premye kote m te ale a, e pa t la. E pandan m la, m pran lòt sant. M pa konn si sa m kwè a e sa. M pran lòt sant. M panse lòt bò a, nou te gon ti bagay nou konn bay, m pa konnen, m pa vle pale. Men, la, e pou nou pas. M ka fè kesyon sa? Nou va eskize m. Sa se yon lòt bagay. Aprè konbyen ane Bondye ba w sa pas? Plizyè ane. Konprann? Gen moun ki kite legliz paske yo pa alèz wi pas. Paske yo gon ti patisipasyon y ap bay. Men pwomès la, se aprè 2 zan, se aprè 3 zan, se aprè 4 an, se aprè 5 an. Alò nou va eskize m si m fè yon kesyon ki pirman administrativ. M pa dezòd, m pa maledve non, men m vle n konprann sa m vle di. E pou ka konprann, paske Jezi te fè l wi. Gen bagay Jezi, li pale w de vè a, li pale w de dlo a, li pale w pou ka konprann sa l vle di w. E sa k fè m pran, m pran, m pran, m pran, m fè kesyon sa, nou va eskize m. E pou m ka di w jèn gason, mwen menm sa w wè la a, m konn anpil moman difisil Sendomeng. Men Bondye te di m, depi w kenbe la, depi w kenbe, gen bagay w ap wè. M konn nan inivèsite, m pral nan inivèsite, m poko konn sa m ap manje. M pral legliz, m poko konn sa m ap manje. Lè m vin, m pa manje nan maten, lè m vini m pa konn sa m pral manje. Men m prale. Tout lè sa, e pa di ke al legliz, al legliz, al legliz konsa non. M rèd prezidan jenès wi. E ou konnen lè w ap dirije, ou se premye moun ki pou rive. Sa se youn respè a. Fò w fè efò pou premye moun ki rive. M panse lè m te vin premye fwa, e te prezidan jenès m te ye. Men kounye a m se yon òm marye. M se yon òm marye. M gen Bondye ban m madanm mwen. Bondye fè yon bann bagay m tèmine, m fè yon bèl. M pa vin pale de mwen, men gen bagay fò m di w li. Lè m ap etidye kote m rete, nan lakou m rete, ti bout kay kote m ye a, plen moun, si w pral fè yon bezwen, m gen 5 moun devan m, m gen 8 moun devan m wi, pou m al fè yon bezwen, pou m al benyen, m gen plen moun ki devan m wi, paske m pa t gen mwayen pou m te peye yon gwo kay. Lapè Bondye avè w. Sa k fè gen de lè yo ban m pase avan yo, m gon bezwen m pral benyen, se paske yo konnen m pral legliz, m pral nan inivèsite. Yo ban m chans, yo di m, a pase anvan non, e dòk, pase anvan non frè mwen. Paske legliz ou prale, paske lekòl ou prale. Jounen jodi a m gen kle pa m wi. Men pwomès yo gon lè. Fò m te tann pwomès la pou l akonpli. Menm jan Bondye gen gwo bagay pou l fè pou legliz la. Lè m tounen ankò fò m jwenn anlè. Fò m jwenn èkondisyone. Fò m jwenn pastè a. Pou m jwenn de machin devan yon sèl mwen wè. Kot lòt yo, yo dèyè. Lapè Bondye avè w. Fò n grandi, fò n avanse. M vle wè bò jenès la marye, moun plen machin, motosiklèt, tout bagay. La, men fò tann la promesse de Dieu. E pa san rezon Bondye voye tèm sa a. Li gen gwo bagay ki sou lavi w, men fò tann. Fò tann. Fò tann. Fò w tann li. Fò w tann li. Wi. Bondye, chak lè Bondye pale ak Abraram, li di l, pran pasyans, pran pasyans. Wi. Pwomès Bondye yo, yo egzije obeyisans, yo egzije pasyans, epi yo egzije lasajès e limilite. Lapè Bondye avè w. La promesse de Dieu exige la sagesse et l'humilité. Èske w tande sa legliz la? Gen de pwomès ki sou vi w pou pa rate l, fò w enb, fò w saj. Èske w la legliz la? Fò w enb, fò w saj. Nan Jenèz 15, nan menm 15 lan, Bondye ap pale ak Abraram. L ap pale avèk li, l ap ba l kouraj pou l tann pwomès la. Lòske Bondye ap pale ak Abraram, li di l, A, ou pa bezwen pè anyen, se mwen menm k ap pwoteje w, m sere yon gwo rekonpans pou ou. Abraram di, Tande, la sagesse et l'humilité. Abraram tann anpil wi, frè m yo. Seyè, tande, lè yon moun ap pale avè w, e jan l kòmanse a pou wè si se yon moun ki saj. Pastè, gen de moun k ap adrese w, premye pawòl yo pral wè. Li di, men lè gen rize tou wi, men premye pawòl yo, li di, Seyè Bondye, tande, Seyè Bondye, kisa ou vle ban mwen? Bondye te gentan di l m ap ba w pitit. M te gentan di l m ap ba l, l ap ba l pakèt bagay, l ap ba l pakèt pitit. Men l konn Bondye granmoun, li wè bagay yo poko rive. Li pa oze di men sa w te di w ap ban mwen non. Lapè Bondye avè w legliz la. Abraram pa di ou te di se sa w ap ban mwen. Ou te di se chema legliz sa. Se kout ekè sa w te di w ap, e pa sa l te di. Li di Seyè. Li di, Seyè Bondye, kisa ou vle ban mwen? Mwen tou fin mouri, mwen pa gen pitit. Sèl moun lakay mwen ki pral eritye m, se Elyezè, moun peyi Damas la. Abraram di l ankò, Gade, ou pa ban m pitit. Se youn nan domestik mwen yo ki pral eritye m. Lè sa a, li tande Senyè a ki di l konsa, Non! Se pa li menm ki pral eritye w, se pwòp pitit zantray ou ki pral eritye w. Lapè Bondye avè w. Se pwòp pitit zantray ou ki pral eritye w. E lè sa a, li fè l soti deyò a pou l te wè zetwal yo. Nou di w, la promesse de Dieu exige l'obéissance, li egzije pasyans, li egzije la sagesse et l'humilité. Pa fè gwo kòlèt, pa fè wondonmon, men rete dousman tan, trankil. Paske la sagesse de Dieu, li egzije sa. Seyè Bondye, kisa ou vle ban mwen? Sa se pawòl yon homme de Dieu. Sa se pawòl yon jèn gason ki konn kòman pou l adrese Bondye. Gen moun ki joure Bondye. Gen moun nan priyè yo, yo pale lèd ak Bondye. Lapè Bondye avè w. Non, m konnen ou gen 2 zan maryaj, ou gen 3 zan maryaj, ou gen 4 an maryaj, ou gen 10 an maryaj, yo di w milèt, yo di w bourik, yo di gade ou te gaspiye vi w, men se Bondye ki poko fè yon bagay. Kenbe la sagesse et l'humilité. Paske responsab legliz la, pastè di w nan 40 jou sa, la sagesse de Dieu, li egzije sajès e limilite. Li egzije sajès e limilite. Li egzije sajès e limilite. Nan chapit 18 la, nan chapit 18 la, vèsè premye, ala nèg entèlijan. Seyè a parèt devan Abraram bò pye bwadchenn Manbre a, Manbre yo. Abraram te chita nan papòt kay li. Lè ki te fè pi cho nan lajounen an, Abraram leve je l, li rete konsa, li wè twa mesye kanpe devan li, toupre pyebwa yo. Wè li wè yo, li leve nan papòt la, li kouri al jwenn yo. Tande, li kouri al jwenn yo. Li bese tèt li jouk atè pou l di yo bonjou. Li di, Mèt, tanpri, pa pase devan lakay mwen san ou pa fè yon ti rete. Pa pase devan pòt lakay mwen san ou pa fè yon ti rete. Se sèvitè ou mwen ye. Tande, se sèvitè ou mwen ye. M ap mande w pou w entèlijan nan Bondye a aswè a. M ap mande w pou w entèlijan nan Bondye aswè a. M santi pou m di w, gen de bagay Bondye met sou vi w pou 5 an, gen jan w reyaji, gen 2 zan k retire ladan. Paske gen de bagay ou fè, gade, ou distrè Bondye. Gen bagay ou fè, ou met Bondye nan pwoblèm. Ou fè Bondye mache prese. Èske w kwè legliz la tande sa m di aswè a? Bondye te di nan setan, nan senkan l ap beni zantray ou. Men ou tèlman netwaye twalèt ben lan byen legliz la, ou tèlman gen respè, ou tèlman byen pran swen bagay Bondye yo, Bondye kouri avèk pwomès sa l te gen sou vi w la. Lapè Bondye avè w. La promesse de Dieu, li egzije lobeyisans, li egzije pasyans, li egzije la sajès e limilite. Li bese tèt li jouk atè pou l di bonjou. Pa pase devan lakay mwen san ou pa fè yon ti rete. Se sèvitè w mwen ye. Kite m mande yo pote yon ti gout dlo pou lave pye w. Sa se te koutim epòk la nan zòn nan. Men nou menm, se te bò lakay nou, nou t ap pote yon ti gout dlo pou l bwè, pou l desann chalè a. Nou t ap ba l chèz pou l chita. Nou t ap respekte l. Donk, sa vle di se konsa sèvitè ki entèlijan an reyaji. Se konsa sajès e imilite a reyaji paske la promesse de Dieu li egzije sa yo. Lèfini, w a pran yon ti repo anba pyebwa sa a. M a pote yon ti manje pou ou, soutni kè w, lapè Bondye avè w. Ou wè lè yon vye malere pase bò lakay ou, ba l bagay pou l pase nan bouch li. Ba l ti dlo pou l bwè. Èske w la? Gen bagay ki kapab fèt nan sa. Èske w la? Ou pa konn wè gon sèvitè k pase, gon òm de Dye k pase, apre w fin ba l on ti dlo, i te grangou depi yè swa l pa t pran bagay, apre w ba l ti dlo a l balanse on kantik, balanse, balanse kantik la, ou tande pim zantray, epi, lapè Bondye avè w wi. Gen de bagay ki pral fèt e apre w fin beni w sèvitè ki pase lakay ou. Abraram gentan ofri ti dlo. Li gentan di m pral prepare yon ti manje. Misye te entèlijan. Men tout sa yo, yo te mande anpil pa pasyans, anpil sa, anpil sajès, anpil imilite. Ebyen, nou sonje Abraram te gen pil pwomès sa a depi lontan. Anyen pa t ko fèt. Li di, M a pote yon ti manje pou ou, soutni kè w. Li kontinye. Li di pou ou reprann fòs ou, fòs pou ou ka kontinye vwayaj ou. Ou rive lakay mwen, mwen pou m sèvi ou. Ou rive lakay mwen pou m sèvi ou. Yo reponn li, Dakò, ou mèt fè jan ou di a. Abraram kouri lakay li, l ale jwenn Sara. Li di l konsa, Fè vit, pran 30 liv farin bon kalite. Kòman farin nan te ye? Kòman farin nan te legliz la? Fè sa w ap fè pou legliz la avèk kali. Menm si se banyo a, fè l avèk kali. Jwe mizik la avèk kali. Fè tout sa w ap fè yo avèk kalite. Bondye renmen sa. Bondye renmen sa. Ou tande sa legliz la? Bondye renmen sa. Li di, farin bon kalite, mouye l fè pen. Apre sa, Abraram kouri al nan bann bèt li yo, li pran yon jenn ti bèf byen gra. Kòman bèf la te ye? Li te byen gra. Li bay youn nan domestik li yo pou li prese al kòche l. Apre sa, li pran fwomaj, Li pran lèt fre. Kòman lèt la te ye? Lèt la te fre. Ay. Ou kwè legliz la konprann sa k ap pale la? Ou kwè legliz la konn kòman pou l deklete la promesse de Dieu? Ou kwè gen dam aswè a k pran kle pou yo deklete la promesse de Dieu? Ou kwè legliz la konprann sa k ap pale aswè a? Ann di mèsi Seyè. Ann di mèsi Seyè. Lèt fre. Li mete yo ansanm ak vyann yo te pare a. Li sèvi mesye yo. Pandan yo t ap manje, pandan yo t ap manje, Abraram te kanpe bò kote yo anba pyebwa a. Lèfini yo mande l, Kote Sara, madanm ou? Li reponn, Li la wi, anndan kay la. Youn nan vizitè yo di l, Mwen gen pou m tounen isit la. Lè konsa, lane k ap vini an, lè sa a, Sara, madanm ou, ap gentan gen yon pitit gason. Èske w la? Sara menm te kanpe nan pa pòt la dèyè Abraram, li t ap koute. Abraram ak Sara te fin vye granmoun, machwè sere, machwè redi. Yo te rantre nan laj. Sara te sispann gen lalin ni. Nou konprann, medam? Li te sispann gen lalin ni. An bon tèminoloji medsin, li te rive nan monopoz li. Li pa t gen san ankò. Li pa t ap regle ankò. Ou kwè legliz la tande sa m di a? Yon moun ki pral fè pitit pa regle wi, pas. Yon moun ki pa regle k fè Izarak wi. Lapè Bondye avè w. Sa se la promesse de Dieu. Afè doktè di w twonp pa de falopyen w bouche a, twonp ou bouche a, sa se zafè doktè a wi. Lè se Bondye ki gen pwomès li sou vi w, pa gen afè twonp bouche, pa gen afè ke espèmatozoyid mari w te an defisyans, pa gen bagay sa. Sa se lè pwomès Bondye pa sou vi w. Ou chonje ti jwèt Penina avèk Ana? Aswè a ou bay tèt ou pwoblèm, ou pa vin nan vèy de nuit, ou pa vin legliz paske Bondye poko, oh oh, sa w gen la? E pa 2 zan, e pa 3 zan, e pa 4 an, e pa 5 an. Sara pa t regle. I pa t gen règ ankò. Pou w ansent, youn nan règ medsin, fò w regle. Hay pou bout liv, bout papye, e pa pou Bondye. Mwen k ap pale avè w la, m s on medsen. Fò w regle. Men sa se bout liv, bout papye lòm. Lè Bondye vle, l fè zafè l jan l vle ak moun li vle, lè l vle. Paske pwomès Bondye a pa gen anyen k ka kenbe l, pa gen anyen k ka kenbe l. Medam yo, Sara pa regle, Abraram vye do l fin bosi. Men Bondye di yo, mesye yo te di, lòt ane, lè m tounen la, Sara madanm ou va gen pitit gason l. Ebyen, sa te fèt jan l te di a. Sa te fèt jan li te di a. Depi w gen pwomès Bondye sou vi w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. E sa legliz la vle di w, se sa pastè vle di w, se sa komite a vle di w, e sa responsab yo vle di w. Rete dousman trankil. Menm mesye sa a ki te gen pwomès espesifik Bondye sou vi l la, te vin gon ti pwoblèm lè a gentan lwen, gentan ale. M ap ba w dènye ti sa a pou nou fini. Lòske Abraram te deplase kite kay papa l ak manman l, li pran madanm ni, pitit li, kèk domestik, Li gen yon lòt moun li te pran. Kòman li te rele? Lo. Li te pran Lo ansanm avè l, ki se pitit frè l. Te vin rive gen yon pwoblèm, Abraram te rich, te gen anpil bèt, Lo tou. Lè w ap mache ak nèg ki rich, nèg gen benediksyon, ou se yon ti beni. Lapè Bondye avè w. Ha m di legliz la, lè w ap mache avèk moun ki beni, lè w ap mache avèk wa, ou se ti wa. Vi ke Lo ak Abraram, Abraram gon chay benediksyon k ap koule sou li, Lo gen ti benediksyon tou. Lapè Bondye avè w. Men Lo vin rive yon kote tèt li anfle. Gadò mouton Abraram avèk gadò mouton Lo vin gen pwoblèm. M tèlman renmen bagay sa. Lo di monchè, gadò gen pwoblèm. On nèg k ap vòlò ti benediksyon sou kontè a wi. On nèg ki gon ti priz wi. Misye kite se Abraram ki vin kote l ki di l monchè, moun nou yo gen pwoblèm, an nou fè agoch, nou fè adwat. Ou an dezòd. Misye pa t do ki t fè dezòd sa. Abraram, ki se yon gran, ki se yon saj, ki se yon avanse, gen respè pou ansyen legliz la tande. Gen respè pou ansyen legliz la, m di w legliz la. Ou ka pa janm grandi. Ou ka pa janm avanse. Menm lè w wè zòrèy w ap rale pou byen w. Lapè Bondye avè w. Sa k mare sou tè a, li mare nan syèl la tou. Bondye p ap mete pastè la pou fè yon bagay. Nenpòt sa l fè la Bondye siyen l. Li nèk pot lèt la, Bondye siyen l. Kòm e ak Bondye l ap travay. An, li di Jezi, men lèt sè entèl la wi. Jezi siyen l. Pwen ba. Lapè Bondye avè w. Ebyen, lòske Lo, sèvitè w vin gen pwoblèm, Abraram di, monchè, ann fè yon bò, ann fè, ann fè, m ap fè agoch, fè agoch, m ap fè adwat. Si w fè agoch, fè adwat. Abraram di, kote w ap fè? Misye voye je l, li gade, li wè bèl plenn Jouden an, ki te gen dlo, ki te gen bèl tè, ki te gen bèl plant, ki gen bèl bagay. Li di, m pral la. Ou konn sa m vle di w? Travay kote w ye a l beni, e pa paske travay la beni, se paske ou k ap travay la. Paske benediksyon an se ou l ye. Nan konpayi w ap travay la, konpayi a beni paske se ou k se yon benediksyon ki la. Lo pa t gen nosyon sa, Lo pa t gen bèt sa, Lo pa t tann bèt sa. Paske gran, li ba w yon bèt chak jou. Li anseye w yon pawòl chak jou. Lo nan dezòd li, li pa gen tan pran bèt sa. Ebyen, l chwazi tout kote k gen bèl ti jaden yo, kote k gen bèl ti dlo yo. Gen benediksyon. Gen bagay pou jwi. Gen bagay ki pou fèt nan vi w. Si e pa yon gran, e pa yon lidè ki dekache l pou deklete l pou w ap janm jwenn li. Lapè Bondye avè w. Ou kwè w tande sa m di w la? Nou fini la. Gen de bagay pou jwenn. Si e pa yon dyak legliz la, si e pa yon pastè legliz la ki di ban m ti sa, mwen m pral pou ou, ou p ap janm jwenn li. Ou bliye lè Àn t ap priye a? Eli te gentan di se sou l sou. Avèk sajès, Àn di, non mèt, gade lè l ye m pa sou. Yo rele m milèt twòp, avèk Bondye m ap pale. A, Eli di, ban m, enben ban m ti sa. Eli pran ti sa nan men l, l ale dirèkteman nan men bon. Paske Eli ak Bondye konsa yo ye. Pastè yo, gran yo, e konsa yo ye ak Bondye. Yo pi pre Bondye ke ou. Lapè Bondye avè w. Nan yon sans, yo pi pre Bondye ke ou. Fò saj. Nou fini. La promesse de Dieu. Li egzije obeyisans. Li egzije pasyans. Li egzije sajès e imilite. Aswè a,. Bese tèt ou.